Byenvini sou chanèl Sante e Bote Natirèl. Mezanmi moun mwen yo, bonjou, bonswa, ankò yon fwa, mwen tounen sou chanèl Sante e Bote Natirèl pou m vin pale avèk fanmi m yo, zanmi m yo, moun lakay mwen yo. E nou konnen sa toujou fè m plezi lè m gen yon diplis pou m pote l sou chanèl la pou tout moun ka gen aksè avèk li. Ebyen rezon ki fè m monte sou chanèl la jodi an, mwen jwenn kesyon nan men gason, nan men madan marye, kote yo di ke mari yo pa ka kenbe ereksyon pou lontan. E mesye yo tou ap plenyen kote yo pa ka kenbe ereksyon pou lontan, epi yo gen penis yo ki twò piti. Ebyen mwen t al fè rechèch pou m pote on eleman de repons, nou konnen depi nou poze m kesyon, m a pral fè rechèch pou nou menm paske m ta renmen tout moun satisfè. Mwen kwè ke tout moun anfòm e an sante e nou toujou rete prè Bondye pou n kapab toujou rete an sekirite. Jodi an mwen pote ki manje nou ka manje ki ka ede nou rete an ereksyon pi lontan epi ki masaj ke nou ka fè nan peni nou pou n kapab alonje li, pou n kapab fè l pi gwo, epi ki te ke nou ka bwè pou n kapab dire pi plis, pou n satisfè madanm nou, pou n satisfè moun ke nou renmen. Mwen konnen nou se zanmi kò nou e nou se zanmi lasante. Rete branche, m ap tounen sou nou pou m vin ba nou sa m pote pou nou jodi a. Mezanmi moun mwen yo, rebonjou, rebonswa. Mèsi paske nou rete branche sou chanèl Sante e Bote Natirèl. Ebyen, jan m te di nou an, mwen vin pale nou de gason ki pa ka rete kanpe pou lontan lè y ap fè sèks avèk madanm yo oubyen avèk moun ke yo renmen. Epi yo, si yo ta genyen yon ti peni ki piti, ke yo pa ka satisfè moun ke yo renmen an, mwen vin ba nou ki manje pou nou manje pou n kapab arive satisfè moun nou renmen an, epi ki masaj ke nou ka fè ladan li, nan peni nou, epi ki te ke nou ka bwè chak maten avan ke nou manje. Ebyen, gen plizyè manje ke nou ka manje. M ap ba nou yo nan paj ki swiv yo. Nou konnen ke fi pran tan pou yo satisfè. Alò, gen moun ki pa konn kijan pou yo jere lè y ap fè lanmou avèk moun ke yo renmen. Ou pa ka vle kote w kòmanse fè lanmou an epi se penetrasyon. Mwen toujou di ke penetrasyon se fen lanmou ke l ta dwe ye. Fò w pran san w pou manyen fi an, paske fi an pran plis tan pou li menm pou l eksite e satisfè. Alò, teknik ke nou ka genyen gason yo, pou nou ka eksite tèt nou e eksite fi an, pran san nou, bo li, karese li, pran san nou, pataje moman ansanm avèk li pou nou kapab toujou satisfè li avan ke nou antre nan, ke nou fè penetrasyon an ki ap on dènye koze. Alò m konnen gen gason depi sou lanmou an yo kapab gentan fini wi. E sa li pa bon. E manje ke m pral ba nou la yo. Si nou manje yo, nou kenbe nouriti sa yo, nou toujou konsome yo, ou mèt kwè mwen ke n ap satisfè madanm nou. Epi m ap ba nou kisa, ki masaj ke nou ka fè nan penis nou pou n ka rann li pi gwo, pou n ka fè li pi gwo, pou n satisfè moun nou renmen. Nou konnen se sa ki enpòtan lè ou ansanm avèk yon moun, ou satisfè li pou l pa voye je l gad lòt moun ki sou kote. Se sa ki enpòtan. Alò, ann avanse nan paj ki swiv yo, m ap ba nou tout manje yo avèk foto yo, epi masaj avèk foto l, epi fèy yo avèk foto yo. Ann avanse nan paj ki swiv yo. Men kòman ke n ap konsome pandan 2 ou 3 semèn chak jou. Nan maten, w ap mete on moso jenjanm nan bouch ou pou kapab netwaye mikis ki nan sistèm ou. Apre sa, w ap pran on pla fwi ki gen fig ladan l, men foto fig lan ki rele fig Frans, e ti fig piti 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 yo. Yo rele fig Frans, li bon anpil pou mete gason an ereksyon. Ou genyen seriz w ap ajoute nan pla fwi sa a ki gen anpil, anpil vitamin ki enpòtan pou pati pwodiksyon gason an ladan l. Epi ou gen fig bannann ou ka ajoute nan pla salad sa a. Se pa nenpòt bannann, se ti malis oubyen poban ou mete mi on kote pou ka konsome. Ou ka ajoute melon ladan l. Yo toujou di nan peyi nou, melon fè gason frèt. Se pa vre, melon gen anpil vitamin ladan l e l ap ede gason yo rete an ereksyon. Nan aprèmidi, ou ka pran on pla salad ki gen zaboka, anpil zonyon vyolèt. Ou mete anpil tomat epi fèy bazilik sou tèt li. Lè w grangou, ou ka pran nwa brezil. Masaj pou fè chak jou avan ke w al benyen. Ebyen, se avèk lwil oliv. Nou konn lwil oliv, pa lwil yo fè manje a non, oliv menm, ti grenn oliv yo. W ap kòmanse depi nan boul yo pou rive nan tèt la. Ou ka fè masaj sa a pandan 10 minit avan ke w al benyen. E chwazi nenpòt nan remèd sa yo pou ka bwè chak maten avan ke w kòmanse manje. Ou genyen rasin maka. M pa konnen si genyen l Ayiti, men m ba nou foto an si nou ta jwenn li, pou nou ta koupe l, nou ta fè remèd ansanm avèk li. Ou genyen bab panyòl ilandè. Plant sa se bò lanmè ou jwenn li, li bon anpil pou ta fè remèd ansanm avèk li. Chas parèy oubyen sasparèl, li bon pou kenbe gason an sante e an ereksyon. E pou genyen tribilis ki se kap kou pye flè solèy ki pou ede gason rete kanpe an ereksyon pou satisfè moun ou renmen. Alò mesye m yo, se konsa nou kapab rejwenn ereksyon nou byen fasil, epi nou kapab fè peni nou vini gwo sitou. Pa bwè alkòl, pa fimen, pa bwè kafe, bwason gazez yo, bwason enèjetik yo, evite yo si w ta renmen bay moun ou renmen an satisfaksyon. Paske bagay sa yo, yo detwi pati repwodiktiv lan. Yo aji sou li. Epi, kalson ke n ap mete sou nou, fòk li pa sere. Fòk pati sa gen lè ki pase ladan li. Pafwa se sa k konn koz ke likid nou vin pi piti, ke nou pa kapab rete an ereksyon pou lontan, rete bande pou lontan. Oke mesye m yo, oke madanm marye m yo, fè si ke nou achte kalson ke mari nou kapab, ke pati penis li kapab respire. Epi, si n ka dòmi san rad, li t ap pi bon toujou kote n t ap bay penis nou lè pou l kapab an ereksyon, pou l kapab bande, jan moun yo di an. Nou konnen kijan pou n manje kounye an, nou konnen kijan pou nou bay penis nou masaj. E nou konnen ki remèd ke nou ka bwè ki kapab ede nou. M ta swete ke tout moun jwenn repons yo nan videyo sa ke m fè jodi a. Mwen prale, m a pral kite nou. Men avan m ale, mwen vle di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk mwen. Anpil bizou. M vle di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Anpil bizou e byenveni. Si nou gen kesyon, kòmantè, ide, konsèy, kite yo anba videyo a. Si nou gen kesyon nou bezwen repons rapid, ekri m sou WhatsApp mwen. M ap reponn nou kanmenm. Mwen p ap pran twòp tan. M ap kite nou nan de men Papa Bondye. Men pa janm bliye, mwen renmen nou anpil. Si nou gen kesyon, mwen gen mwen de bra ouvè pou mwen reponn nou kesyon an. E si m pa gen repons lan, m ap fè rechèch pou nou. Se devwa m sa. Mwen la pou sa, pou m ede kominote pa m, kominote moun lakay mwen. Rete nan de men Papa Bondye. Pase bòn jounen, bòn semèn, bon apremidi, bòn nwi. Pran swen nou e pran swen fanmi nou. Bye!